Se pandan mesye a t ap manje nan restoran 5 etwal ke l te genyen. Pou l te siye bouch li, li ta pral pran ke wòb yon fanm ki te pase sou kote l. Fanm nan te mande, "Kisa w fè konsa?" Se konsa misye te krache nan ke wòb la, li te pran 1000 dola rapid, li voye nan lestomak fanm nan, li di, "Achte yon lòt wòb, ou mèt pran rès la." Men fanm nan te pran kòb la, li te voye l tounen nan figi misye, li te fè l yon kalòt. Lè l te fè l yon kalòt, misye te kanpe rapid, li te di, "Mete fanm sa deyò pou mwen." Ebyen, se konsa lè y ap vin mete l deyò, li ta pral esplike pwoblèm li te genyen, maladi ke l te genyen. Men misye te reponn rapidman, "Mete l deyò, restoran se pou mwen li ye." Epi lè y ap mete fanm nan deyò, fanm nan te di, "Nou mèt lage m, m ap ka soti pou kont mwen." La menm, li te santi l pa byen, ebyen l te tonbe. Lè l te tonbe, misye te kouri kenbe l, li di kèk moun rele anbilans pou mwen rapid. Se konsa anbilans ta pral parèt, ebyen fanm nan t ap jwenn li lopital. Lè l rive lopital la, l t ap rakonte doktè a l pa t fè fanm nan anyen, se jis fanm nan te tonbe nan restoran an. Se lè sa a dam nan ta pral rakonte misye, fanm nan se yon fanm ki gen kansè, fò yo pran swen l byen. Lè misye te tande sa, konsyans li te repwoche l. Lè fanm nan ta pral reveye, li jwenn misye bò kote l avèk yon sachè. Fanm nan te mande l, "Kisa w ap fè bò kote m?" Misye te reponn li, "Mwen fin mande w padon, men yon kado mwen pote pou ou." Men fanm nan te refize pran kado a, li di, "Mwen p ap padone w, paske ou gate dènye moman lavi m. Se pou m te santi m byen, fò m te manje nan yon restoran 5 etwal, epi pou m te itilize yon bèl rad ke m te genyen, yon bèl wòb, pou m te tande yon mizik, pou m te bilye lavi a, se te dènye moman m. M p ap padone w." Epi, konsyans misye te repwoche l, li pa t ka dòmi, li t ale, l te pran tout restoran an, li te pote l kote fanm nan te kouche a, paske fanm nan pa t ka ale nan yon restoran. Se lè sa a, ebyen, misye te vin a restoran an. Abòne, pataje, like, kòmante, nou pral pote dezyèm pati videyo a.